Enben, Smoke la lontan tou, wi, mesye. Se Smoke ki te Stax nan New York. Men, Smoke te gen non. Stax pran anpil ti woulib avan l vin Stax la, Stax la, li nan zen. Stax ap vòlè anpil lontan pou l bay Stax. Yo, Pretty Plus Stax, wagwan baby. Wagwan mi dudes. Non, non, wagwan baby. Get up, yo, get up. Non, sa son fanm, sa son fanm. Hein? Yo, yo, Pretty Plus Stax, my brethren dem a go forward at Jamaica. Dem want know some Jamaican. Talè, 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 talè. Forward. Non? Men manzè anba live la, pran li, Pretty Plus Stax. She's Jamaican. She's Jamaican. She'll tell you how to say the words. Oh, wagwan mi dude. Mi G. Wagwan my G. Wagwan mi G. Brother. Brother, brother. Yeah, wagwan baby. But, men menm, mesye, m konnen m ap rive nan takeover. How you feel like? M konnen m ap rive nan takeover tou, ay. Depi airport la m ap kòmanse fimen. M ap fè tout weekend m ap fimen. N ap salye Miami Vodka 305. Pa bliye Miami Vodka e Takeover bezwen sponsorship la, e la. Sa w bezwen? E Lewa Ton Alèz bezwen sponsorship la, e. Oh, y ap sponsorize Takeover? Miami Vodka, Miami Vodka. Oh, y ap sponsorize nou? Wi, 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 wi. Rive sou yo, rive sou yo. Miami Takeover. Sexy, Miami, Miami. Wi. Miami Vodka. Tu peux mettre normal, normal. Takeover, mi dude. Tout sa m pral di Jamaïque la, m ap lage yon mi dudes ladan. Mi dudes. Mi dubs. Dubs, man. Dubs. Hein? Dubs. Yo, Koudji, Koudji, ou te sipoze host edisyon Takeover sa a, man. Al pale a leta, man. Yo di m, yo pale m ti pwoblèm ki genyen, n ap jere yo. Non, men misye ap vini. Misye fè yon videyo. Misye fè yon videyo. I heard so. Ou pa m konnen, man. E paspò l ap tann la, wi. Nan 24 èdtan, e 24 èdtan, yo bay paspò. Sa k di m pap la. Non, men al Sa k di m pap la. Al fè paspò a mi dubs. E Miami yo fè, wi, rapid, baw, baw. Kote w kanpe, kote w kanpe, kote w kanpe a yo ba ou li. Gen Zaka Lamòd di l ap vini. Gen J K Salamòd. J K Salamòd. Jaka Lamòd, misye rele. Jaka Lamòd. E, fò w fè plas pou nou, wi, pou nou fè yon takeover an Ostrali. Oh, misye ap vin. Non, men pa bliye, Takeover gade, Takeover, li gen the main an mars, men li gen getaway a, getaway a ka fèt nenpòt kote nan peyi a. Yeah. Jésus, e Jeffrey Mix nan bato a, nan ship la, li tou fin blanch nèt. Wi, a pa bat blanch yo, w ap konn jòj. Flannè, e kounya fanm ap Kòmandan, kòmandan Jeffrey Mix, ansyen zanmi m. Kòmandan Pozo. Kòmandan, wi, si kòmandan pa anlè ti dlo sèl li, ti dlo sèl li, l ap jwenn sifi. Kòmandan w ap manje manje nan sachè, pozo. Se yon submarine li ye, papa. Mesye, se konsa, mesye, nou konnen Takeover se yon bagay entènasyonal nèt, mesye. Wi. Takeover fè wout li. Ou konprann? Takeover, man. Brother, w ap pale a etranje. A etranje w ap pale, yo pale w. Yo, do you know Takeover? I said, yeah, I know Takeover. Ou konprann? Yeah. Non, men, sa w ap di an, Wawa, e, ou gen dwa di l konsa, ben, mwen menm, based on data, kòmsi mwen wè, mwen wè kòmsi ki, paske m se youn nan moun ki jere paj Takeover a. Mwen wè yon seri de etranje ki ap react anba yon seri de pòs. E lè w al gade nan ki zòn yo ye, se de zòn ou pa ta menm panse. Ou konprann? Men pandan m ap di w sa, So, m panse ke gon travay k ap fèt, ki se yon echanj kiltirèl, ki se yon fason tou pou envite kòmsi moun al dekouvri tout zòn. Lòm Sexy, si w pa rann kont patnè, man. Ou konn ki avantaj Takeover genyen, man? Tout moun afiche yo toujou show up, man. That's kredibilite enpòtan nan sosyete nou ye a. Paske, e si w konn gade byen, ou konn wè nèg yo mete de seri de flyer, menm Michael Jackson yo konn mete k ap nan fèt la. E di nèg la pa care ke moun k ap vini yo gen dwa fanatik Michael to the max, kote ke yo believe ou all the way through. Epi, men malgre yo konn nèg la mouri, but akoz ou di w ap mete l, kwayans yo gen nan ou a, yo di y ap vini. So, nou menm, jan ke nou afiche de seri de moun, nou pran tan nou, nou pran san nou pou n fè afich yo e make sure ke nou gen kontra avèk atis yo avan nou mete yo deyò. Se sa ki enpòtan e se sa ki balanse nou nan biznis lan. E yo pa pran nou pou blofè. Yeah, definitivman. M panse ke depi nan premyè edisyon an, e sa se youn nan bagay kòmsi. Pa bliye sa n ta pral di. Youn nan eksperyans m te genyen nan premyè edisyon an, se nou te fè yon premye, premye sa nou te fè lè nou pral anonse Takeover a, nou te fè yon flyers ki anonse l. Men nou te pran plizyè foto atis, nou te fè yon gwo flyers, nou lage deyò. Premye sa n te fè, nou te vin oblije retire li. Lè n fè l patizan, gen de djaz, gen de mizisyen ki di, oh, kòman w annik pran, w annik pran foto m ou mete sou flyers. M di, it's just for promotion. Patizan, nèg la tèlman pran bagay sa mal, m te di, brother, pa gen pwoblèm, e nou te tou delete flyers la, right? Miami Vodka reponn ou wi la. Li di w konsa ke y ap launch next takeover a, y ap jere sa. Ok. E Miami Vodka e 205, e Romy ap jere sa ansanm avè w, n a jere sa nan DM. Shouts out to Steezy, baby! Tande, se dènyeman, pandan m nan festival Patrick la, menm atis sa te fè m bagay sa, vin, monchè, Leroy, se kounye a m wè bagay Takeover a, brother, se yon lòt bagay nèt wi. Monchè, man, fò m fè yon panse pou wè ki lè w ka mete. Di mwen, m di e pa mwen non, men m pa konn anyen. E toujou konsa yo apa. Bon, m pa konn anyen. Bon, sa se youn nan bagay, sa se youn nan bagay ke mwen renmen tou nan Takeover, paske si se te yon sèl moun ki t ap deside, bagay la t ap twò fasil. E non sèlman l t ap twò fasil, men l ta pral vin gen yon kesyon de moun pa ladan l. Sa vle di ke toutotan board lan pa dakò sou yon line-up oubyen sou yon atis, yon gwoup ki pou in, so ou p ap jwenn approval lan. Sa vle di ke yon nèg ka kwaze alo avèk Leroy, se bon zanmi Leroy, di Leroy, lage, fò m la, Leroy gen dwa di ok, oubyen Leroy di m pral pale a staff lan. Men sa pa yon approval. Leroy pou kont pa l gen dwa apwouve, Romy pa dakò, oubyen Mana Kempès pa dakò. Menm nimewo 1 an pa ka fè anyen pou yon nèg si ekip lan pa dakò. Donk sa vin fè ke bagay lan li balanse. Bon DJ papa n pa pran l. Pa gen pwoblèm. Valè pou nou pa pran mwen. Antouka, m se sèl nèg ki poko met atis nan Takeover. Lè m pral fè demand pa m nan, y ap oblije apwouve. Non, ou mete pitit gason. Menm lè m konnen, ou konprann? Ou konprann, but mwen menm yon sèl bagay mwen renmen nan Takeover, se le fè yo pran dezide chak ane, e yo pran yon diferan atis. Tankou Kay poko janm vin nan Takeover, yo pran l nan Getaway a. Èske ou konprann? Sou demann T-Vice, T-Vice vin nan line-up la. Baky, nou te dwe pran l nan dezyèm Punta Cana a, men kòm li te gen pwoblèm avèk mwen. Baky pa t. So, kounye a, men pa Baky, gade. Kot Magma vre? M pa tande Magma lontan non. Oh, Magma e DJ pa m wi, poze n. Magma, Magma, DJ. On DJ k ap monte la. Non, men Magma te dwe ateri deja, wi, zanmi m. Bon. Wi. Bon, sa ladan tou. Konan bòbò a. Pou lapèn tou, pou lapèn tou, mesye, ban m fè yon envitasyon la. E, pa gon fi la ki ta renmen al nan Punta Cana, e, men Punta Cana, bonjou. Montego Bay, Non, kòm Jamaica ou prale, ou vle di Punta Cana, just di poum poum kana. Ok, ok, ok. Tande, m bezwen yon fi desann avè m. Sèl ti kòb ou peye, fò bikini, fò byen, fò pwòp. Fò konn bwose bouch ou tou. Fò m di w byen kote w prale a, ou wè Sendomeng se medam yo toujou prè pou vann ti bout anba yo. Jamaica e bòz wi yo pral ofri w. Waw, w pap ka fè retransmisyon an non. Tout kote w prale, se woule w pral woule senti midi a wi zanmi m. Ou sonje lè Zikidon te parèt Ayiti? Yo, Zikidon.